Yon lòt fwa, byenvini sou Radio Télé Christus nan lè emisyon pa w la ki se Carlo Westy Show. Mèsi paske ou toujou mete w disponib pou gade emisyon sa a. Emisyon ki bay tèt li kòm misyon pou vini avèk de jèn k ap fè de travay ki enteresan, de travay ki pozitif nan kominote a. Ebyen, platfòm sa la pou bay lapawòl avèk jèn sa yo. Jodi a, nou gen avèk nou kòm envite yon bèl madam ki se Joseph Rose Mildred Muscardy. Joseph, bonswa, kòman w ye? Bonswa Carl, bonswa tout moun, m pa pli mal e ou menm? Nou trè byen, nou trè byen. E Rose se yon moun ki vrèman, vrèman okipe. Se te tout yon long demach pou n te finalman jwenn yon ti tan pou n kapab fè emisyon sa a jodi a. Men finalman, Rose la avèk nou e li pral pataje de bèl istwa, li pral pataje avèk nou yon pakèt bagay. Rose, kòman sante a ye, kòman tout bagay ye? E n ap fè efò paske se nou menm ki pou fè l, men moralman, aprè pèt manman m, m pa ko oke, e m pa kwè m ap janm oke tou, men m oblije kanpe. Bon, se pa sèlman manman w, se te manman yon pakèt moun nan vil Senmak, paske sa te vrèman touche tout moun nan vil la. Ankò yon fwa, kondoleyans. Mèsi bokou. Rose, jodi a nou gen w la, gen anpil moun ki te vrèman kontan lè m te di yo an koulis ke w se pwochen envite n ap genyen nan Creole Westy Show. M panse moun yo anvi konnen plis de ou, n ap kite w prezante w epi pou n avanse. Ok, jan w sot di l, non pa m se Joseph Rose Mildred Muscardy. Mwen se yon jèn fi ki ap evolye nan vil Senmak. Mwen pral genyen 27 an. Mwen fèt an 99. Mwen se administratris, kominikatris, jounalis. Mwen se fòmatris. Mwen se ansenyant tou. Mwen ansenye nan plizyè lekòl nan vil la, ki se Frè Hervé, Collège Lumière, Jean Calvin. Mwen se pwofesè gramè e edikasyon a la sitwayènte, nivo twazyèm sik fondamantal. Mwen se fòmatris sou VBG, Violence basée sur le genre. E nan fòmasyon sa yo, m renmen fòme jèn fi yo sitou, pou yo aprann konnen ke nan kèlkeswa relasyon, vyolans lan pa yon itinerè. Mwen se fòmatris etikèt, etikèt vestimantè, etikèt de table e savoir vivre. Mwen se chèf de pwotokòl. Mwen se konseye an imaj, masez, mannequin de profession, ah, on pil bagay. M pa konnen, nenpòt sa ki gen rapò avèk fòme tèt mwen antanke jèn, nenpòt sa ki gen rapò avèk fòme jèn, nenpòt sa ki gen rapò avèk rantre lajan, mwen m aprann li, m gen nan tèt mwen. Jan mwen te di nou an, Rose se sa nou menm nou rele yon full package, Rose se yon full package. Men jodi a la, m panse nou pral touche chak opsyon sa yo. Pou n fè yon ti pale de yo, pou n eklèsi moun yo bokou plis. Men kòman sa te kòmanse avan, e Rose, jeune fille, kòman sa te kòmanse? E mwen kòmanse, ann di, mwen leve nan yon fanmi monoparantal. Depi m leve, m jwenn manman m k ap fè tout bagay pou mwen. Manman m, se li k manman, li k papa, li konseye, li bouwo anndan kay la, li tout bagay. Epi, li toujou di m ke li menm, li se yon fanm ke tout moun bezwen. E sa se te pi gwo flex mwen, men m itilize tèm lari an. Pi gwo flex mwen se te wè m k ap depase manman m. Mwen souvan repete l sa, epi lè konsa li ri. Mwen menm, men ofon, m gen enpresyon ke l di tèt li ke l se yon fyète. Paske li mete m lekòl, e m pa janm fè l wont. M kòmanse etid primè mwen lekòl Mère Sainte-Alvère. Answit, m ale kontinye l nan Collège Classique Féminin Eureka. Nan Eureka, m te dezòd. Anpil. M tande pale de sa. M te dezòd anpil lekòl. M toujou ap priye Bondye pou ti fi m nan pa menm jan avè m, paske afè pou m fè yon mwa pou yo pa voye m chèche paran m nan, e bliye sa. Men m ap pase. Jodi a ou ansenyant tou. Aya. M ap pase, lè yo voye m ap fè dezòd nan klas la, m ap anpeche w swiv, tandiske mwen menm tout tan m pa bay leson aloral alekri lakay mwen m p ap dòmi. Li di, m gen dwa anpeche w swiv nan klas la, men m oblije tande sa pwofesè a di a, paske fò m al eksplike l lakay mwen. Manmi pa t jwe sou sa. Non, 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 sa se t on bagay tèt chaje. Answit, m sonje nan Eureka yo mete m deyò pou dezòd. M ale nan Collège Lumière, m fè. Anvan Limyè a, m te al nan Bisantenè a. M te nan Bisantenè a, wi. M te nan lise Bisantenè a. Lè m sot nan Eureka, manman m mete m nan Bisantenè a, di m pou l ban mwen yon pinisyon. Yon pinisyon. Paske m poko konn sa k lekòl, m pa konn, m al fè uityèm ane, nevyèm ane, rive nan Bisantnè, m pran Bisantnè pou mwen. Ke pinisyon an vin tounen yon avantaj. Mwen vin jwenn direktè lekòl la ki te tolere m paske m t ap travay. Ok. Ou te kòmanse travay depi nan moman sa oubyen paske ou t ap travay? Non, m ap travay, travay nan klas. Ok, ok. Pa rapò avèk elèv ke mwen te ye, m vin jwenn yo ki tolere m. Oh, se atò m fè dezòd, ou konprann? Men, lè m rantre nan lise a, m te gen yon gwo pwoblèm. Kisa l te ye? Mwen wè yo mete gason chita menm kote avèk fi. Paske m fè 6 an kay mè yo. Soti kay mè m al nan Eureka, m pa t gen abitid frekante gason vrèman. Egzakteman. Premye, de twa premye mwa m nan lise Bizantnè, m san pozisyon nan klas la, paske m ap gade, m wè gason kote chita kote yo, se yon bagay tèt chaje. Answit, m soti nan egzamen nevyèm, mwen te satisfè manman m nan rezilta yo, epi li di m bon, l ap retire m lise a, l ap mete m nan kolèj Limyè. Sanksyon an fini. Bon, wi, apeprè. Bon, avèk manman m, m gen enpresyon, menm lè l pa la ankò, gen de bagay m ap bay tèt mwen sanksyon, paske m konnen nan tèl sitiyasyon, men kòman l t ap reyaji. Aprè sa, mwen kontinye kolèj Limyè, mwen fè filo m nan linivè. Epi, de la etan, mwen kite Senmak, m ale nan administrasyon Gonayiv. M sonje mwen enskri nan UPAG, epi m enskri nan EDSEG an menm tan. Mwen fè de inivèsite ansanm. Men, EDSEG lan, mwen pa t kontinye paske m te twouve ke l te twòp bagay. M te bezwen al travay. Paske m renmen lajan depi m timoun. Lè yo konnen m nan lekòl, m te gen yon bar ki te rele Kwen Dò, m te konn al travay ladan l nan lè. Sa vle di premye travay ou ke manmi pa t okouran? Non, non, non. Yo te toujou ap voye ti kòb yo ban mwen, Gonayiv, pou jere kay, jere manje, jere sa. Men ou menm w ap travay. Ok, ok. Se enteresan. Bon, si l te vivan la, kounye a, kounye a l t ap konn sa, paske l pa t janm te konnen. Se te yon sekrè, jiska prezan. Egzakteman. Se te yon sekrè, se te yon sekrè. Ok. Se te tout plezi m sa, malgre ti kòb la ap vin jwenn mwen, epi m fè ti kòb pa m. M fè ti kòb pa m, m jere afè m, bagay sa yo. Epi sa vin rive, pwoblèm peyi, tou sa, mwen vin kite Gonayiv. M pa klotire etid administrasyon, men nan nivo m rive a, mwen travay sou li. Ok. Ok. E m rive nan twazyèm ane, m vin ansent, m vin tounen Senmak. Lè m vin akouche Senmak, m potko konpoze non. Mwen fin akouche, m gen manman m ki t ap epole m. Ay, manman m. Anfen. Bon, m panse si. M gen manman m ki t ap epole m lè m fin akouche, ki di m ke m genyen le chwa pou m tounen Gonayiv, l ap jere bebe pou mwen. Ok, se di l ba w opsyon ka tounen lekòl la. M fè 6 mwa alètman. Aprè sa, mwen tounen Gonayiv al fin konpoze pou m travèse nan katriyèm ane. Epi m vin wè ke m twò lwen pitit mwen, m pa ka nan lekòl ankò, bagay sa yo. Se sa k te nan tèt mwen. Epi tounen m tounen Senmak, m di l, a mwen menm m fèmen dosye m, m pa nan bagay konsa ankò. Epi li te tenas pou m te fèmen dosye m tou akoz de kesyon gang ki te kòmanse ap fè ravaj dèyè a. Wout la te kòmanse pa bon. Epi tounen m tounen Senmak, li di m non. Ou te toujou di m w ap depase m, degaje w fè sa w ap fè a. M p ap pran anndan la, ki annik fin aprann yon sèl ti bagay ki pa menm fin ladan l epi. Ale m ale nan kominikasyon e jounalis, de kominikasyon e jounalis mwen pran pwotokòl, e de la etan mwen swiv kèk fòmasyon, m pran yo an liy, depi gon fòmasyon yon kote li di m, e bebe pwoblèm ou, m ok m ap kenbe l pou ou. Manman m te toujou ap epole m. Men kisa rèv la te ye vreman? Kisa Rèv la se te kisa se depase Eline Medastin. Wi, tout sa m fè, tout sa m aprann se te sa. Paske manman m fè administrasyon, m fè administrasyon tou. Manman m fè kominikasyon e jounalis, m fè l tou. Manman m pran fòmasyon pou li sou jesyon de klas, aprantisaj. M sonje nan fòmasyon sa m chita menm ba avè l. Ok. Ok. Tout deviz lan se te depase l. Mwen m te toujou ap di l sa. Men sof ke tout moun toujou raple m ke w p ap janm gen vwa manman w. M di m pa gen pwoblèm, m pa bezwen gen vwa l. Men jan manman m se yon moun ke yo bezwen tout kote. Ou santi w te dwe konsa. Egzakteman. Egzak. Men on senp ti kesyon leje, èske ou santi ou reyisi kanmenm? M poko reyisi paske travay la poko fini. Ok. M apèn ap kòmanse, 26 an mezanmi. Ou gen anpil, se sa m te vle di, ou gen anpil, anpil bagay nan men w, ou gen anpil bagay pou fè. E vwa dam sa a, m gen enpresyon menm apre 100 an, n ap toujou tande l. Menm si nou pa la, men jenerasyon k ap vini ap konn kiyès dam sa ye. Travay la vrèman anpil nan men w. Rose, ou gen plizyè, plizyè chapo. E nan ti pale mwen te fè avèk de twa zanmi, chak moun te pale m de Rose sou yon ang diferan. Gen moun se ansenyant lan yo konnen, gen moun se kominikatris la yo konnen, gen moun se ajan de marketing nan yo konnen, eksetera. Men pou ajan de marketing nan, ou se ajan de marketing. Mwen se ajan de marketing pou pi gwo konpayi bòlèt ki gen nan mond lan, ki se Paris HR. Nan tout mond lan. Nan tout mond lan, pa gen de. Pa gen de. So, kòman sa te kòmanse pou Paris HR, ke ou se ajan de marketing, vu ke ou sot eksplike nou etid ke ou te fè yo, nou wè ki vrèman yon ti jan paralèl avèk sa. Ok. So, kòman sa te kòmanse? Mwen kòmanse, m sonje ke mwen kòmanse avèk mond mannkena. Pandan m te Gonayiv, mwen genyen yon moun ki te di, men se yon bagay m te toujou renmen. M renmen talon, m renmen lè fi bèl, m renmen bote, m renmen tout sa ki gen rapò avèk sofistikasyon. Tandis ke mwen menm, an swa m pa sofistike non, jan yo konn konprann ke fi sofistike lè l ap makiye, eksetera. So, mwen m pa jan, m pa twò renmen bagay sa yo. Men, m te renmen mòd. Epi m gen yon zanmi m etan Gonayiv ki envite m nan yon repetisyon mannkena ke l ye. Epi m ale, mwen wè, m di kèt bagay sa yo se yo k nan sans mwen, epi samdi pwochen m ale. Mwen te gen mentò mwen ki se Sebastien ki montre m, yon gason, ki montre m kijan pou m mache sou talon, ki montre m kòman pou m jere ekspresyon vizaj mwen, kòman pou m defile sou pasrèl, ki fòme m antanke mannken. Ok, epi de la etan mwen evolye antanke mannken, mwen fè fòmasyon pou de jèn, mwen gen yon elèv mwen ki sou mache a la, k ap byen frape, Luigi Donatien. Ok. Salitasyon pou ou. M gen Jeff T, m gen plizyè jèn mannken ke m pran le plezi pou m ede, pou m aprann yo, eksetera. Epi mwen te gen yon fotograf, m pa kwè Marvens fotograf ankò non, e ki di m, ban m envite w nan yon bagay sa yo. M ap fè, yo mande m kèk modèl pou paryaj pa m. Se te an 2021, 2021, je crois. Yo mande m kèk modèl pou paryaj pa m, vin ale. Lè sa m parèt nan paryaj pa m, m sonje, tout moun te di manman m konsa, oh, vye konpayi sa, se kouche yo pral kouche medam yo pou yo sesi, pou yo se lòt bò. Bagay. Manman m pa t adere avèk sa. Men, manman m toujou respekte chwa m depi m te timoun. Se vre li otoritè, se vre li te dikta, men li toujou, menm si l p ap dakò tousuit, men aprè l di w, enben si se sa k ap bon pou ou. Ou konprann? Epi, lè m fèk ale a, foto m sòti, nan moman sa, zorat, bouch nan zorat. Foto m sòti, e gen moun ki pot foto a ba mwen, m di, oh, vye konpayi sa, se kouche yo pral kouche medam yo, sesi se lòt bò. Manman m te di m non, li pa nan repitasyon sa, egzakteman. Epi sa pase, m sonje 2021, m poze apre yon ti tan, e m fè yon bon tan atè. E yo rele m, m pa ka reponn bagay sa yo. Epi m vin genyen Solena, ki rekontakte m ankò, ki di m, e yo pa t rayi foto yo non. Lè sa a, m tann manman m gen kè kontan. Epi w anonse l sa. M pale ansanm avè l, bagay sa yo, epi m di l, se yon rantre l ap ye pou mwen kanmenm, bagay, li di m, enben ok, pa gen pwoblèm. Epi m kòmanse avèk, mwen kòmanse avèk Paryaj pa m 2023 a. M te gen Solena k toujou kanpe nan do m, k ap ban m jiskaprezan la a, depi w wè nou fè yon ti lache la a, medam sa k pase, kòman maketing nan p ap sesi, maketing nan p ap sela. Epi m vin ap fè foto pou mete sou flyers, foto pou mete sou sit konpayi an. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Wi. Se kòmsi m ta di w, yo fè w konprann ke imedyatman ke w ansenyant, jan de travay sa yo pa pou ou. Men èske reyèlman sa pa vrèman deranje w ou menm pèsonèlman? Mwen menm pèsonèlman, non, li pa deranje m. Paske tout sa m ap fè, m fè l avèk lanmou. M fè l avèk anpil atansyon, m fè l avèk tout anndan m. Yo pa deranje m nan anyen, poutan yo deranje sosyete a. Ok. Yo deranje travay tou ke w ap fè nan diferan lòt enstitisyon, eksetera? Non, non, yo pa deranje travay ke m ap fè nan diferan lòt enstitisyon. Malgre, mwen raple m ke gen yon paran ki te pote foto m kay frè a. pou di ke on moun konsa pa ka panse gen timoun. Mwen menm fyète m nan sa, se malgre m ap fè foto pou paryaj pa m, mwen ajan maketin paryaj la, mwen modèl paryaj pa m, men m toujou genyen kapasite pou mwen fòme moun. E fòmasyon m bay yo, m ka di a wot vwa ke pa gen anpil moun ki bay yo nan vil la. Ou konprann? Wi mwen jwenn des obstacles, yo fè konprann ke paryaj pa m se vann moun ap vann kò yo, eksetera, eksetera. Men m garanti w ke menm travay sa a tou fò w ka fè l pou fè l. Ok, wi. Se yon kesyon de kapasite avan tou. Egzakteman. Se pa san rezon ki fè mannequin yo vrèman touche chè. Se yon bagay ki vrèman mande pou pran swen kò w, pou mete w nan yon nivo. E anplis, lè w mannequin, anplis tèt la bon, se vrèman a felisite. Men ou menm nan paryaj pa m kòm ajan de marketing, sa pa konn rive w nan klas epi yon elèv, yon etidyan di w, madam m te wè foto w. Egzakteman, sa rive m tou, sitou kay frè a. Yo gen yon mòd yo di, madam, mwen, ou fè m pa ka swiv, sitou elèv nevyèm yo, madam ou fè m pa ka swiv kou a. Se yon bagay tèt chaje. Men, lè yo pran sijè sa yo, e m konn kòmsi bay presyon, ou pa konprann? M chanje sijè. Pou montre se pa. Egzakteman, chanje sijè. Men nan diferan etid sa yo ke ou fè e ki pèmèt ou moun ou ye jodi a, èske pa t gen yon epòk ke ou te vrèman anvi abandone plizyè ladan yo oubyen anvi abandone tit? Wi. M sonje lè m ap etidye pwotokòl, se te yonn nan etid ke m fè ki te di anpil, ki difisil. E mwen ap ansenye la kounye a paske mwen se direktris opsyon pwotokòl nan Joe's Institute. Mwen fè plizyè kou pou etidyan yo. Mwen toujou ap raple yo ke kou an, etid lan pa fasil. Men li bèl paske lè w etidye pwotokòl, ou genyen anviwon 17 metye nan men w. M masez, mwen otelyè, mwen barman, mwen chèf de pwotokòl, mwen ka konseye an imaj, mwen pwofesè savwa viv, pwofesè etikèt vestimantè. Ou gen bagay nan men w. Wi, wi, wi. Lè w etidye pwotokòl, ou gen yon package. Ok. Ok? Ou ka travay nenpòt kote paske ou bon angle, enfòmatik, espanyòl, ou ka tradiktè, ou ka tout, ou ka pèse lè w etidye pwotokòl. Ok. Kou yo, se te samdi, dimanch, 1 è 7 è. Sa vle di, m fè 36 mwa, e kanaval pa pou ou, fèt Senmak pa pou ou, anbyans pa pou ou, pa gen plezi. Lè ou pa rayi plezi a epi pou w wè nan moman ou gen de twa zanmi k ka di w, ann soti tèl lè epi pou w wè m pou nan klas. E depi w antre nan klas sa, ou pa gen opòtinite, lekòl klasik ou ka sove. Wi, sa Men lekòl pwofesyonèl ou pa gen, ou pa gen kapasite, ou pa gen opòtinite pou sove. Epi tou ou gon bouwo lakay la ki ap Ki ap met kontwòl sou ou. Ki ap met kontwòl sou ou. E lè m nan pwotokòl, m sonje premye egzamen, mwen, egzamen entra, mwen soti senkyèm nan klas la. M te gon yon enèji m te gen lakay mwen ke mache a lajan m travay m fè. Manman m vann enèji a, di m se twò byen m twò byen. Li estime ke w twò alèz. Twò alèz. Paske moun k ap premye a manje, l dòmi, li tout bagay. Poukisa mwen menm m senkyèm? Sa vle di, lè sa a m vin di kèt, e si m senkyèm nan yon sal, epi pou manman m reyaji konsa, e si m di l m ap bay vag? E se pa anvi bay vag la m pa t genyen non. Paske pou gen leson, ou gen prè de 17 matyè. W ap travay an menm tan. W ap travay an menm tan, w ap fè pratik, w ap fè teyori, gen defwa yo deplase, yo deplase avè w, eksetera. Epi m vin remonte pant lan. M sonje nan tout aktivite m ye, m pa renmen dezyèm plas. Men m te gen yon elèv devan m ke jiska prezan mwen respekte, ki pa janm kite plas sa pou mwen. Malgre pa gen gran eka, e se te Rachel Fils, malgre pa gen gran eka, men premye a, li pa janm ban mwen l. Li pap bay sa. Wi, li te difisil anpil. Se premye etid ke m fè ki di, e ki fòje karaktè tou. Se sa k fè kounye a, lè m ap fè jan de fòmasyon sa yo, mwen fè l avèk yon swen. Mwen gen yon fason ke mwen jere sa, yon fason menm si se ta 3 jou fòmasyon m ba yon moun. Pou w fè yon jan, pou w gentan rezime yon pakèt bagay pou li. Egzakteman, egzakteman. Ok. Men se vrèman e tris ke de nos jours anpil jèn pa vrèman konnen règ savwa viv yo, eksetera. Yo neglije yon pakèt bagay, men m panse jan de fòmasyon sa yo ap pèmèt ke jèn yo remete yo sou les rails. Kijan eksperyans ou, ou menm te ye kòmsi nan lekòl ke w ap ansenye yo? Paske vizaj la jèn, ou se yon jèn fi, lè w nan lekòl sa yo, e sitou gen moun ki yon jan parèt pi wo pase w, so kòman ou te jere sa yo nan sal de klas yo? E nan lekòl klasik yo, li difisil sitou kay frè a. Lè w genyen vizaj mwen, wotè m, kòpilans mwen, epi ou gen yon pil gason devan w ap jere. M oblije depi m rantre nan klas la, se lè m soti nan lakou a m ka souri avèk yon pwofesè. Men depi m rantre nan klas la, m gon jan, min nan prèske eklate. W ap met karaktè. Egzakteman. Pou jere. Oubyen, mwen gon presyon ke m toujou ba yo. Men kounye a, si m di l la, yo p ap pran l ankò. Pa di sa, pa di sa. Jiska ane a fini. Non, ane a fini, w konprann? M ap vin yon lòt metòd ane pwochèn. Ok. E depi m rantre nan klas la, mwen ekri sou tablo a alfabè fransè a. 26 lèt. On elèv, ou anpeche m travay, ou anpeche m fè kou a, w ap kopye l 500 fwa, chak lèt yo yon koulè plim. Piske yo konnen ke jwenn koulè plim nan, li ap difisil, tout moun fèmen bouch yo. Talè, talè. 26 lèt. 26 koulè plim. Chak lèt. M pa bezwen konn afè w. Se inimajinab wi sa. Ah, m pa bezwen konn afè w. Depi ou anpeche m fè kou a, w ap kopye 500 fwa. E m gon moman mwen di yo, si m kite klas la jodi a 7 è, m gen kou 7 è avè yo, se nan 7 è a m ba yo kopye. Demen maten 7 è lè m ap tounen ou sipoze gentan ban mwen l. Madam nan vreman dur kanmenm. Lè sa a tout moun, lè sa a tout moun ban m lapè. Tout moun ban m lapè. M gen dwa di silans lan yon de fwa. Twazyèm fwa a m monte, m ekri sou tablo a. Ou wè la, menm si m bay yon blag la, l ap difisil pou nou. M espere metòd k ap vini, ane k ap vini an. L ap pi di toujou, pa enkyete w. Ok. Apre tout sa yo, e anpil etid, anpil eksperyans ke Rose fè, men ki pi gwo fòs ke ou estime ke ou genyen antanke fanm? E pwen sa a, m ap touche yon lòt defen ankò, se te Gerda Bien-Aimé, ansyèn direktris FEFBA, Fédération des Femmes du Bas Artibonite, ki te fè premye fòmasyon pou mwen sou VBG, Violence Basée sur le Genre, e ki fòme m kounye a pou m vin fòmatris. E Manmida te toujou di m konsa ke, anfen pa mwen menm an swa non, men l te toujou di nan fòmasyon yo ke fanm, fanm se fòs. Malgre yo fè nou konprann ke nou se yon être fèb, fanm se fòs, fanm se kòmansman, fanm se lafen, fanm bay lavi, fanm se tout bagay. Nan anpil eksperyans ou fè avèk anpil moun ke w ap frekante swa sou lye de travay ou oubyen nan zòn bò lakay ou, kisa lavi a aprann ou sou moun an jeneral? E leson m tire de lavi a sou sa ki gen rapò avèk moun, se ke nan vi sa a, 1, ou pa dwe ap viv pou yo. Ok. De 2, ou sipoze toleran. Toleran pa yon pwen ke moun nan ka fè w nenpòt bagay. E ou sipoze dirèk tou. Ou di moun nan sa w ap di l la, ou fini. Paske dèfwa ou konn ap eseye tolere, tolere jiskobou epi pandan se tan w ap fè tèt ou mal. Mwen m p ap deranje pou pèsonn sou latè. Ou p ap dakò soufri Non, non. Pèsonn. Menm. Se enteresan. E de nos jours, kisa ki vreman ede w a kenbe e menm atravè moman ke ou sot pase, m kapab di ki se moman ki pi difisil vreman ke yon moun ka viv, men kisa ki ede w rete pozitif, kisa ki ede w leve chak maten pou pran chemen travay ou, pou regle tout aktivite ke ou genyen pou regle, kisa m kapab di oubyen kiyès ki se fòs ou moman sa yo la? Pitit mwen. M gen yon ti fi 6 an e gade l chak jou k ap di manman m renmen w wi. Se tout sa nanm mwen bezwen pou m kontinye. Ok. Paske lè manman m malad e pou rive jiskaske li mouri, m te debousole. An n di ke manman m se te pilye a. M te di èske vi an ap gen menm sans. Epi m raple m e aprè fineray yo, m kouche anndan lakay la epi bebe vin jwenn mwen, li di manman, m pa vle pou w ap pede kriye non, granma pa la men m la. Sa li remanbre m, 6 an, li remanbre m e se yonn nan bagay ki fè mwen ap leve chak jou e kòmsi de ryen netè. Pou m kontinye konba a paske m konnen ke fòk mwen jere l. Jan manman m te jere m, manman m leve m ki fè m moun mwen ye jodi a, mwen dwe l sa. Egzakteman. Epi mwen gen yon ti frè m tou, mwen di ke se mwen menm ki pase pou pi gran, m sipoze pran responsabilite, tout responsabilite manman m t ap pran yo. Responsabilite yo vin vrèman plis kounye a. Byen si. Ki mesaj w ap kite avèk yon jèn fi ki swa ap travèse yon moman ki difisil, yon moman kote ke li vrèman pa wè anwo, l pa wè anba, so ou menm ki ap fè fas avèk de sitiyasyon parèy men ou jere bokou mye pase l, men ki mesaj w ap voye avèk yon jèn fi konsa? Bon m poko pran pati ke l ap travèse yon moman nwa. Mesaj mwen pou jèn fi yo an swa se fòme tèt ou. Ok. Paske mwen menm mwen fòme tèt mwen e gen de fwa bagay yo tèt anba pou ou. E pa aksepte kenn menas, kenn pawòl, kenn vyolans sou pretèks ke li renmen w ou di mwens pa aksepte pran kou nan men moun sou pretèks ke li p ap fè sa ankò, li te sou, li te sesi, li te sela. M konnen pati sa ap fwase anpil moun men depi moun nan menase w lage pye w. Ok. E sou sa ki gen rapò avèk moman nwa yo, moman difisil yo, e akwoche w ak yon bagay ou konnen ki enpòtan pou ou, akwoche w avèk yon bagay ou konnen ke w ap ka sòti ganyan ladan l, yon bagay ki make lavi w, epi di tèt ou ke sa pou reyisi l, ou pa sipoze bay vag. Ok. Ok. Se vrèman enteresan. E m panse nan non medam yo, nan non lòt moun ki pral gad videyo sa, m remèsye w pou yon pawòl konsa. Nou panse nou rive nan yon moman kote ke Rose gen opòtinite sou platfòm Creole Rossy Show pou li salye kèlke kolaboratè, kolaboratris, moun kòmsi l ap travay menm kote, moun l ap frekante e chak jou. M panse platfòm sa a se pou tout moun, se pou tout jèn presizeman. M panse ou gen moman pou salye, ou gen kèk ladan yo ki kapab se pral nouvo envite ke n ap gen nan Creole Rossy Show. Men kiyès ou te konte salitasyon? M ap salye lekòl fondamantal ke mwen fè kou yo. E Collège Lumière, Frère Hervé, e Institution Jean Calvin, m ap salye Joe's Institute, ki se youn nan lekòl nan vil lan k ap fè yon travay enpekab e remakab, kote ke ou jwenn oratwa ladan l, ou jwenn fransè lang etranjè, yo ba w kominikasyon e jounalis, epi nou fèk entegre pwotokòl la, kou m fèk sot di nou ki difisil men ki bèl, ki ba w plizyè pòt ouvèt lan, e se mwen menm ki direktris e opsyon an. Ok. M ap salye staff marketing Sen Mak la nan paryaj pa m. DS Solena, direktris nou Realdine, sipèvizè nou John Peter, staff, staff serye, staff malè, ok. E m ap salye tout lòt kolaboratè, e nan, swa nan fòmasyon ke mwen swiv ansanm avèk yo, swa nan fòmasyon ke mwen bay ansanm avèk yo. E yo anpil wi, m pa ka site non tout. M espere lòt yo pa fè jalouzi pou sa w site yo. Non, yo pa fè jalouzi. Sa se ou menm tou, sa se ou menm k ap gen. E moun nòmal, m gen antouraj mwen. Antouka, e Rose, nou te vrèman kontan genyen w sou plato a jodi a. M panse ke ou pataje anpil bagay ansanm avèk nou. E se pa dènye fwa ke n ap genyen w kanmenm, menm lè pwosesis la long, men Depi n tcheke, depi n tcheke, n ap jwenn Rose. Rose, nou te vrèman kontan gen w avèk nou jodi a. Tout plezi an se te pou mwen, Carl. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa a jodi a. Nou te gen kòm envite Rose Mildred Mouscardy Joseph. Se tout on fraz ke non an ye. Nou te vrèman kontan avèk envite a. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa a. Mèsi a ou menm ki pral like, kòmante. Sa fè nou plezi. Mèsi paske w toujou sipòte platfòm sa. Mèsi avèk teknisyen nou Abaki ki t ap jere tout bagay, ki t ap asire ke tout bagay oke. Mèsi tout moun. Randevou vandredi pwochen.